la? I got the money, you got my number. Pou m gen lajan. E pa 2000 dola w bezwen. Men la, ou gen nimewo m, mwen m gen lajan. Men monchè, ou pa ta fè sa, ou fin ban m bagay la epi w ale avèl. Baby girl, baby girl. Alo. Kòman w ye menm? Mwen rele w pitit pou ba w yon zen. Ou pa konnen machin mwen gen pwoblèm motè. Yo mande m 2000 dola ameriken pou l ranje. Ou konnen lè yon machin pa gen motè, li ou pa gen machin. E m pa konn sa m pral fè la non pou m konfire lajan sa. Ah machè ou konnen. Kòm, n a pale pita sou bagay sa tande, paske kounye a m pa santi m nòmal pou m pale de sa. Ok, n a pale, bye. Mèsi, bye. Bonswa baby. Salut. Baby girl, kòman w ye? M anfòm wi lepè, ou menm? Trè byen, trè byen, kòm ou ka wè. E eskize wi, m tande w t ap pale talè a, ou genlè gen pwoblèm? M gen pwoblèm men ou pa ka ede m, ou mèt kontinye wout ou wi. Menm si m lepè, m ka mete souri sou vizaj ou, m wè w byen fache, ou gen ti pwoblèm cheri? Ti pwoblèm ou rele sa, m gen gwo pwoblèm wi. Ou ka pale avè m, lepè a la, ou konprann? Ou konn ki jan yo rele m? Sugar daddy. Mwen lepè pale anglè tou wi. Oh wi, wi. M pale espanyòl, yo hablo español. Ou vle wè si m pale espanyòl? Lage nou an tande. Yo hago el amor. Oh my God. Muy bien. Wè ki yo gentan kòmanse kontan, sa fè mouton. Jan m gen pwoblèm la w ap fè m ri. M gen gwo pwoblèm. Men pale avè m. Se pa pwoblèm ou di w gen, ki pwoblèm? Ou esplike m. M pa menm bezwen esplike w pwoblèm mwen, ou pa ka ede m nan pwoblèm mwen. M pa menm bezwen esplike w pwoblèm mwen. Non, ki jan w ap fè konnen si w pa esplike m? Pale avè m, baby girl. Machin mwen gen pwoblèm 2000 dola ameriken e m pa konn kisa m pral fè pou m jwenn tout lajan. Ah non, si machin ou gen pwoblèm 2000 dola, ou pa gen machin, ki pwoblèm machin nan? Li gen pwoblèm motè, ou konnen lè yo pa gen motè pa gen. Motè ou di? Wi. Ah ben, si ou gen pwoblèm motè, ou pa gen machin cheri, ou pa gen machin. Men wè ti lepè sa ki la, l ka regle tout bagay, ou konprann? Alò, jis. Kòman w ka, ok, kijan w fè? Konbyen kòb ou di? Sa w pral fè? Ou pa fè m ri tande. Mwen menm ki jèn fanm m pa ka jwenn li. Ou konnen se lepè ki gen bagay yo, ou konprann non? Oh, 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 ay, ah. Ou konn, eskize, kenbe, kenbe, kenbe pou mwen. Mèsi, oh. E, non. Oh, ou ka chita wi, poukisa w pa chita? Non, non, m ap kanpe. Ou di m lepè, ou panse m pa. Non, lepè, se jis yon mo respè, se jis, apa w pran yo? Wi, men se pou mwen, a vle di pou m moutre w, m ka, li pa 2000 dola. Chita non, chita, paske ou ka ap mache lontan, chita. Ha, ou wè, ou koumanse ap souri talè, ou te fache. Konbyen kòb ou di ou bezwen? 2000 dola ameriken, sa e ti jwèt pou ou. Ah bon, ou wè sa m ap di w la. A vle di, n ap branche tout bagay. 1, 2, 3, 4, 5. Sa w bezwen konte yo? Ou ka tou ban m sa w fini. 6, 7, 8, 9, 10. Oh. Kenbe sa, kenbe sa. Mèsi. Konbyen k la? 1000 dola. 1. Men ou poukisa w pa chita? Ou ka tann sa. 3, 4. M lepè men, men, men. Non, lepè se jis yon mo respè. 1000, konbyen nan men w? 1500. Ay, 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 ay. Non, sa k nan men m yo, li mèt tou ret nan men m. Non, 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 non. Se Men sa pa anyen, sa e jwèt pou ou. Se 2000 dola ou bezwen. Wi. Oh, apa w pran lajan an? Non, se 2000 dola ou bezwen, pa vre? Non, ou pa sipoze pran lajan, ou fin konte. Bon, poukisa w rekonte l ankò la? W ap fè m bay pasyans. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Sa fè 1500. 2, 3, 4, 5. Ouvè men w, ouvè men w. Ouvè men w, ouvè men w, ouvè men w. M gen bon. Oh. Ah, ou pran lajan. A vle di m gen kòb la la, ou konprann non. Si w vle, si w vle lajan, si w vle lajan, nou pa gen pwoblèm. E, met nimewo w la. Men sa w bezwen nan bagay sa? Pran nimewo m pito. Pran nimewo m pito. Non, poukisa w pran lajan? Gade, si w vle lajan la, ou gen bagay, m gen lajan. Ou konprann? Ok, mete nimewo a, mete. N ap ranje sa. Alò, si w vle, ou konnen gen fason nou ka ranje sa. Ah, twòp pale, mete nimewo a pou, oh, ou fin ban m bagay la, ou pran l, m pa renmen moun fè m sa non. M bezwen nan tout bagay sa, ou konnen. Men nimewo m. Ou konprann? Bon, apa ou salak kote? Ou vle lajan? Ou vle lajan? Wi, m vle lajan. Ok. Oh, kouman sa w ban mwen tout sa k nan men w lan? Oh, ou konnen, wi, men si w bezwen, ou konn sa pou w fè. Ou gen nimewo m. Non, men nou ka ranje sa, nou ka soti por ahí, pero men. Kounya ou kòmanse pale soti non cheri. Se ke mwen menm, m granmoun mwen ye, m vle fè tout afè m klè. Men se menm bagay la, men pou. Soti non. Mwen menm, mwen. Ah, men ok, ban m kòb la, epi apre sa, n ap soti. I make love. M pa nan soti, ou konprann? Oh, Dieu. Ou konprann? Ou vle an español, yo hago el amor. Ok, ok, ou pa bezwen nan tout pa. Men ou ka ban m lajan anvan, apre sa, n ap soti. Oh, oh. Men sa, ou konprann? Sa vle di ou gen nimewo m, ou ka toujou rele m. Ou vle lajan toujou? Men sa twò piti. Tout sa, men ou sanble yon granmoun ki di tout sa k nan men w la. I got the money, you got my number. M gen lajan. E pa 2000 dola w bezwen. Men la, ou gen nimewo m, mwen m gen lajan. Men monchè, ou pa ta fè sa, ou fin ban m bagay la epi w ale avèk tout. Baby girl, rele m. Men ou pa ta fè lè a la konsa menn. M ap rele w wi, men fò w pran apèl la. M ap tann kòl ou. Ok. Men ou pa ta fè bagay yo konsa. Call me. Mezanmi, gad kòman yon ti lepè, mesye, mwen, bon, sa m ta fè la, lepè a plen lajan, li fin ban m 2000 dola, l fè kè m kontan, m konnen machin mwen ranje. Gade sa l ban mwen, 200 dola, gad kòman moun di. Non monchè, fò m rele l wi, paske m pa ka rete san machin, m pa ka mache a pye. No, tú. Yo me puse desodorante. Y yo también.